Djaspora a filme mèm Adam Andre Michel. Adam nan sezi? Li pat pense o tap fèl an aksyon kon sa, nan? Mèm pòmye de Michel, je chèche, nou tout sèm lopakèt bole, bole anouyevwe. Djaspora pat kakenbe, pa wèl lavi ni doate goche devan deye. Telman l'frouistre par rapport ak sa kap pase nan peyi d'Haïti. Mèm gale chèche ou, nou brale montre ou videyo. Deye chak gason ki reisi, gonfam, ki mette ansan mavel. Mem jantou, gen apil fom ki re yisi, yo gon gason ki kampe deye. Fransese, sa so bien eme, nou, nou toujou ap pose tet nou kesyon, ki es ki kampe deye politisyen nou yo? Paske nou okouran yo gen madame, e yo gen pitit. Ki es ki kampe deye dirijan nou yo ki ba nou model Haiti sa? Si deye chak gason ki reisi, goun fom ki kampe. Deye Andre Michel goun fom. Deye Nenel Kassi goun fom. Deye nef prezidan nou yo ge fom. Deye chak minis yo, sa ki fom ge gason, sa ki gason ge fom. Yo goun moun ansan maki yo. tap reflechi ave yo. Politisyen ou yo nan no peyi da Haiti, yo go madam, lè l'jou, yo met kostum sou yo, yo fe bizou pou yo. Sa ka rive yo pa an Haiti, me yo relè yo kemem pou di, koman yu it la pase. Yo fe ti kol videyo, fe ti bizou, di cheri met kom deyo, mbra l travay pou voye l'ajan pou. L'ajan pou achete bel mont lan. L'ajan pou peye l'ekol pitit la. la jan pou byen pase pou parete nepot kote. Cheri mbral travay. Yo gon fom ki kampe de yeyo. Fase sa byen eme se yon zomi nan diaspora ki voye ti videyo sa pou nou ken mbral evite ou gade la ansan mak mwen. Koze yo papiti.

se telman sa ka pase nan peyi d'Haïti a fel mal. E menan matmoazèl zè mèsyè jodi ya la, moun vlo kompran nan ki nivou, fòm yo kompolis nan sa ka pase nan peyi d'Haïti, aktuelman. Deye chak gason ki reisi, goun bon fòm. E sonje bien, 99% sa gason ap fel ap fel pou fòm. Lot 1% se pou pouvo ak l'ajan. men tout sakrifis motè desan pou fòm la pfèl. Tout de zan nan remi chè la pfèl nan peyi da iti, se pou fòm si la. Tout krasè, brisé, koupè, outouye, prezidè, fout prezidè, souflet, se pou moun sa yo. Tout motè, gangre, fantòm, seksan, neuf, kampède, barikad, selavni, se pou fòm sa. Detu peyi, volè, gagote la jan petro karibè, se pou fòm si la yo pep a isye. Yo tout gen madame, yo tout gen pitit. Frèze sa so bien eme, pa selman madame yo ki responsable, men maman yo tout responsable. Fom Haitien yo fon kite si tirez. Nou si tirez tou wap nan la vi nou. Bon msezi yo an l'eglise, an yo kwe? Non, mwen presyon se sak fe, l'Etenel fon kampe sou Haiti, paske priye yo melange. Prie yon mélange nan men ou pepa yse. Made Madame vole yon a prié. Sa kap soufri a prié. Kounya la prié yon vin fes spac dans le ciel. qu'elle a senti kri. Les anges oblige pa kabay rapa. Yon l'église, oui. Ou pas se yon pa prié. Yon prié, mouche. Pa prié. Et moun sa gen moun kap prié pou yon. Yon prié, oui. Yon kouen un bon Dieu, oui. Yon priez. Yon priez, oui? Regardez comment ils ont adoré. Ils hmm? viennent l'église, ils viennent prier dans la paix, avec la sécurité. Et puis, pas Pays-Bas, même Domilba, ils ont dormir en paix. À cause, Mario. Ils ont créé gang matin midi soir, ils ont cimé instabilité. Parce que ma clé ensemble, pour qu'ils puissent bien passer, il faut que les gens voler sans compétence dans le pays d'Haïti. Non, Madame, politicien, politiciens qui cachent dans le pays des États-Unis, en France, au Canada. Jaspora yo nou konen yo, fon komanse li me projekte anan den yo, fon komanse avili moun sa yo. Paske chak gason ki reisi, li go fon ki kampe den yel. Le politisyen de sanan a iti, lap fede zot, lap krasi, lap brizi, lap boule, lap vole, se pou fon sa yo lap fede. Nou pa kakache pou, yo fon avili yo. Fon di me madan vole yo, me madan kidnap yo, me madan asasen yo, me madan mtou yet prezident yo, me madan gang yo, me madan fantom 609 yo. Se pou nou bay yo tit yo, me maman sitirez yo, fon maisyen yo, nou sitirez drop. Paske, nek sa yo ki nan tet peyi ya. Ne ki sa yo kap gagote depi plis pase 30 an. Yo goun mamak te pousse yo metate. Medan ma yi syen yo, nou aksepte tout bagay nan me gason. Nou siti rezit wap souke konou paske fok situasyon an chanje. E medan ma yi syen yo, deme maten nou frape bien nou aten, tout gason apreman sekanson yo. Paske genyo ote ki di, sou bezwe yon kat siye devlope, Estou yon gren fòm. Bi estou yon fòm sa epi la gèl nan katiye ou apwè si katiye sa pa p'devlopè. Me log ou pa ket maman si tirez, maman vorle, madan gang ki chef reze se bienemè ou met konou pral pase mizè nan la viyo. Ou met konè ke ou pral pase mizè nan la viyo. Fòm a yisyen yo, mkak kompran. Tout le mode vin materialisme, nou menm nou depase nivou. Madame politisyen, nou depase nivou a. Li pa bon konsa. Fon sou ke kon nou l pa fe sens. Nou pa kage mari nou. Ki se responsable la polis. E pi l pa kakra zangou gang, e pou konti nya bali koko. Nan. Nan, ou son maman si tirez, ou son maman volè. Ou pa kage mari ou chef polis. La fòdous. Wapren ti bagay ou nan la pe ak nan la sekurite. E pi lot vwazin sou kote a ap kouri pou katouche. Mari ou ge responsabilite pou proteje l. Ou pa kabe bay nek sa koko nan. Nek sa a fel lakimbe pou l bat. Ou pa kakontin ya bali. Se pou l souf, se pou l bayi sekurite. Mem jè ou kapab ap fe alisis nan la pe a. Fòk li mem li fel tou. Nou si tirez drwap peda mayisyen yo. Nou jors kontante nou, gason wap pot la jamba nou, nou pa bezekoun koman l fel. Li di l se responsab nan tel posti pap bay rezultat, l esensyal debil pot la jamba ou sa va. Nou fok gason wap pre responsabilite l. Nou si tirez drwap. Ou se madame minis, madame minis, agrikiltur. Gè gregou nan peyi ya, ou pa jom wè kote ma ri ou, ale nou espas nou boutè la pou lal planton piye zaboka. E pou kontin apre le neg la chéri. Hmm? Ou kontin apre le amou de ma vi. Nou siti res drop. Se pa selman tet ou pou wè, fò wè lot yok pa ka manje ya tou. Fok ouwe lot yo, ki pa ka manje ya, ou pa ka selman satis fete tou, e bou di ki te mele mou da wansam avek lot yo. Li pa fe sens, nou si ti rez drop. Maman haisyen yo, nou si ti rez drop. Ou pa kage pitit gason, ki se prezident nan nef prezident jounen jodia, ki nan vole ou pa di l retire kol, al cheche kote lave tet li. Mou ka kompre nou fe pitit, mou pa fe sentiman, mou aksepte pitit la konsa. Ou son maman vole tou. ou participer à mettre Haïti dans l'étalier là. Pas plaigné. Pas plaigné, non. Parce que moi, tout le monde m'appelle, on dirait que c'est moi qui crase le pays. Pas plaigné. Prends responsabilité. Nous sitire les garçons, nous citons les mari Marie, rentre dans BNC, et elle BNC pour continuer à garder sa nan J'ai commencé à Madame Madame Gérald Gilles, Madame Vole. Nous croisons avec nous connaissons eux. dis Madame Braquet, parlant ensemble avec vous, rentrez dans le sentiment yo parce que vous City reste trop. Vous contrat avec Madame Smith-Augustin, Maman Volet, Madame Volet, casse maintenant, bolio. vous. Vous croisez ensemble avec Emmanuel, Maman Emmanuel, veut Madame Ni. Mais oui, comment c'est que vous comment c'est que Pochou. remassez oh, ça, c'est Madame Volet, oui. Son Madame Volet. Ranje kor, koman se remase paket ou pou, pou pete kouri kite espas la. Se pou fe moun nan wot, se pou fe lprek kousyans de etal. Yes! Koman se kebe bousouti, me vole, bare, vole, pete kouri pou li. Pou li me mirete fe wey, sa ka pase la. Mari ou nan vole, le lap vole pou fe ki sa. Le nek se pete. A, ah, le yo pren 20 000 dola chak mwa nan BNC nan kesyon kat de kredi. Pou yo l fè ki sa? Pou yo bien manje, pou yo vo e ba ou, tou yo pap manje l pou kont, kont yo, non? Le yo deba ke onsel kou yo ap depanse 3-4 000 dola Amerike. Pou ki es yo fèl? Pou mwen e pa pou mwen se pou, non? Ou yo fèl? Le yo deba ke non es pa 6 000 dola ak materye yo ap achete pou yo l konstitu kaj. Pou mwen se pa pou mwen se pou ou yo ap fèl? ou participer dans le volet à tout, sous pat de maman volet, sous patte association malfaite, chaque sang-goud de la rentre ou tape mettre chou que le travail pour cinq goud là, parce qu'on ne pas manger l'argent, madichon. Ou accepter, ou dit qu'il t'aime les deux, et puis négla kabokob. nous très matérialistes, et puis la volet, puis nous même nous dans le diaspora, n'a bien passé. Mettez caméra sous madame, politicien, volez-nous. Yo. Non. Je yo ne pas supposé en paix même avec ça qui a passé dans le pays. Pour Jean Chrétien Vivant, à courir. Pour Jean Solino à courir. Pour Jean moun Foufey, à courir. Pour Jean Moun Akaye Kabaré, à courir. Pour ça, moun dans le département de la tibonite Et puis pour moun sa aurait bien à l'aise. dans y la paix, la sécurité. Nous ne pouvons pas tout mentir, c'est Nous ne pouvons pas faire mal dormir le soir. Non, papa ici. Nous ne pouvons pas accepter le ça. Non. Nous ne pouvons pas accepter le ça. Nous ne pouvons pas prendre le ça. dans nos mette kamera souma dan voleyo. Baske, map kle ansan ma veyo, moun yo telman vin pa sensib. Si ou men mwa ap manje, mari ou se responsab, mari ou se magistra nan komune nan, fok pitit lot la manje tou. Nou souvan ap di, fam se potomitan, men nou pa potomitan pou n'aksepte tout mal prop te gason ap fe. Nou pa poto mi tan pou nou aksepte se selman nou menm kap manje, ki teme lè nan seman vek pitit lot la. Si madame politisi yo pren responsabilite yo tou, Haiti ap ponon lot moman. Paske menm jan, ou menm ou kage sekurite, pitit ou kapabal l'ekol, wap panse pou pitit voisin nan kapabal l'ekol tou. Nè sak pase, nou al etranje, nap vole, mari nou ap vole, nap bien vive, ki teme lè nou anseman vek lot Haitien. En pile moun ki bò kote madame sila nan même espace la, y a fanmi yo k ap pou gang nan pays d'Haïti, gang André Michel Et pour même moi à l'aise, non pas à l'aise mon tout monter l'esprit yo. saccager au peuple haïtien. Non, yo pas à l'aise. Quel que soit côté nous, nous madame nous nous se yo. C'est pour dire Haïti hey, volé. Haïti hey, volé. Traitez le de ti volé parce que papa le son volé. Pas ensemble avec parce que t'i moun monde pas prémé pour y a dit papa le c'est volé. Où sont petit volé? Pi ti tik zetik, ti, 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 ti koshon pa kon fèt sanke. Maman ou son volè, papa ou son volè, ou son ti volè tou. Po mboul, mette kamera sou madan politisyen yo. Yo, si ti rez do ap, kase fè yi kouvri sa pou gason. Neg la kampe, eh, la fè politik, li divide lwi li sou tèt mon pou manje kretien vivan. Me, ou men madan politisyen, ou pa ka kontinye baynek sa koko, kite gason an. Kit el, paske m baka koubran, pou ma ri ou di, vide l wili sou tet mon pou touye moun. Kounya la, ki es wap touye? Se madan Sara, se maman ka pleve desan an ba la vil, pa vre, pou al buske la vi pou peye lekol pitit. Se papa ki pral defon de gou de kek kote pou yo peye lekol pitit. Ebi kounya la, wal vide l wili sou tet mon sa. Machin nan pa ka frene, epi la la teri yon ba, tout moun sa yo mouri. Le yo fin mouri. Ti moun sa yo ki vin, ofe len koun ya. Ki so ap fe pou yo? Ti moun sa yo ki vin, ofe len. Deme mate seme mari ou sa, paske yo pa goun maman, yo pa goun papa, kap ka voyeje sou yo, kap bayo manje. Mari ou la ankon, ap bayo zam pou sime la troubla yon pe ya. Oso ma den volen, oso ma den ganga. ou sou madame volè, e ou sou madame gangan. Ou aksepte nek sa? Se pou kèm pa di gason wèm ka kompren wèm pou fè politik, mi se pa tout bagay ou di. Se pa tout bagay ou fè. Ou ge pitit, ou ge sosyete akab gado. Ou pa kawè tèt ou selman, ou pa kawè selman chanm lakay ou, ou pa kawè selman fami ou, fò voyeje sou lot yo. Le nap ramase do la sekret, le nap separel. Gede mada politisye mkone, chak wiken go bout sak la ajank vin lakay nou. Chak wiken. Mwena gwo masin, blende nou ge sekurite, mot nou 500 mil, mot nou 50 mil, ti chen nou, ti zon nou nou, bel rad, di nye che, nap mache fe we. Bon madame volè. Bon madame volè. Pa kite mkwaz avek. Depi mkwaz avek, hey, hello madame volè, sa va? Oh, ay mada gang yowi, gang akavat yo nan peyi ya. Map fe moun bou nou. Mou kouaze ave nou nan kominote spanish. Map pale espanyol pou mfen komprenn ki es nou ye. Mou kouaze ansama vek nou nan espasyon pale angle. Map pale angle ansama. Map rele nou mada vore le menm. Map di nou lan angle. Pou lot moun kapabye komprenn, sa map eksplike ya. E pi map dou, pa soli an kriol tou. Pa bezon e kietou. Mou mbata rentre, rentre kote ya. Map rentre la dan mwen po zou. Et puis, je crois avoir, je me pour voler. C'est qu fort que nous prenions conscience, nous citions ce droit. Nous acceptions les garçons là, nous l'argent 24 sur 24 dans le pays. Et puis, le peuple même a souffert. pas pas a madame eu dans le pays d'Haïti. Ou n'y a pas madame. Seulement le président, on connaît. Mais président, c'est toujours pas bon. Monde. Nous avons neuf présidents. Parmi neuf, la y grande femme. Nous avons une petite. Ya. Nous avons une mariée. Nous avons madame. Nou kon maria, lora yi ki kale, non se pa lora yi ki kale yo, son mamak puse yo metate. Sak fom gon gaso kap feyo dous, sak gaso gon fom kap feyo dous, yoge madam yoge pitit. Hmm. La jan ap deke se, pa vre, chak mwa pou kesyon servis intelijans, mari ou ap ramase plis pase 5 milyon de goun. Sal fa la jan sa, li po tel ba ou pou manje pou biye pa sak pitit ou. Tandis que population elle-même l'a couru contre la sécurité. C'est quoi l'histoire Marie ou se responsable responsables, ministère agriculture, même là, elle n'a pas aller dans département nord-est pour accompagner paysan paysans. Pour qu'elle fini pour nous faire manger. La, première, la jeune en a, pour ramasser l'argent dans le pays, il y a à l'étranger pour manger. Mettez la caméras sous ma Nous faisons plus passer 7 années dans le pays. Sa te di kan pe debari kadise la vni kote yo. Mete kamera souma dan gang yo yo pa suppose alez. Mem pa gen la pe, pa gen repop ou mechanyo. Pa gen repop ou mechanyo du tout pe pa isyen. Etan dem mi, prese se bien eme, pa tro lontan, eklatman sosyal la ge pou l'fet. Ou il ap fet. E mwen men ma di pe pa isyen sa. Pa vote oken vakabon, ki pa gen yon kay, ki pa gen madam, ki pa gen pitit. Si l pa ko marye, m ka kompren. Me si neg la, li marye, nou konen l gen madam, nou konen l gen pitit, yo pa ap vive nan peyi ya, pa vote vakabon sa. Paske map kli ansan ma vò, li pa ka plus reme ou pa se fom kap fèl dous la. li pa ka plis remé ou femme la volé dans pays pot bali à l'étranger li pa ka piré mé ou passé femme k'ap fè le douce l'passé tête li lolo je lui viré non le pa piré mé ou premier moun ki pou camper bon hôtel pou votel c'est madame ni c'est madame ni haïtienne faut le camper bon hôtel madame ni pas haïtienne la traîner étranger la descendre dans pays d'haïti fon la avec elle faut qu'il la ensemble Yon nan bagay ki fwa yo pake, lè nap kouri sa pa gade yo, se paske ven sensib yo wap ala. Yo asure yo depi yo chef yo retire madam yo. Wap dirije ki sa? Ki sa wap dirije la? Neg la selman tobe nou pos, pom, li minis, li direkta general, premier sal fe, se madam nan pitit li retire nan peyi sa. Ki es wap bayi servis? Par la fen. Ki es wap bayi servis? Non, ki ye swap bayi servis? Sa ve di ou plis remen pepla ke madame wapitit ou? Neg la, minis edukasyon, pwemye sal fel retire madame wapitit na li nan peya. Ki ye swap eduke? Ti a isyen ou remen konsa? Pitit vwazin ou remen konsa? Sakte mou ou kite lom mousa pou? Maman ou kite apre nou? Non, e ba vre. Neg la pral minis, madame wapitit lapla. Ou se mini, se edukasyon m ka komprende ge, gon nivou piti tou rive. Li kapab al nan universite nan lot peyi. Men ti moun nan tou piti, sak pa se ki fel pa kal ekol nan peyi ya. Sak pa se ki fel pa kal ekol nan peyi ya. Ki mode l'edukasyon wap banou. Si pa ou la la, piti tlot malere malere zapre se vwati kal l'edukasyon tou. Mem jan wap batay pou bien edukel, pou met bon bagay nan sevel li, ebye pitit malere ak malerez, pitit soyet yo, apka beneficy etikal tou. Men lòb wote tout pitit tou, wal met yo an Republik Dominikèn, nan la pe kote ge elektrisite, a vre, lòb ka etudize, pa ge kout bal kat tire nan tet li 24 sou 24, pa ge kesyon en stabilite politik, lòb pa pran biye. Et puis, on va diriger dans sa vanne, nest pas vrai? L'école pas fonctionné, ça n'a pas gado. Dans le moment où l'école l'ouvre, l'école pas l'ouvrir ça n'a pas Parce que petit oua pas pour rabbi. On a fait toute qualité de manifestation. Je venais là, je demain l'école l'ouvre. Parce que petit toi pas dans le pays. On lit après pour bloquer, pour lager l'argent de tous côtés pour faire une grande manifestation. Parce que les gens qui sont en opposition, les petits qui dans le pays, le pays a l'air ok, pendant trois mois, si les gens ne peuvent pas apprendre, ça ne pas garder derrière parce que pas là à bien apprendre aux États-Unis. Pas là à bien apprendre la France. Pas là à bien apprendre au Canada, frères et sœurs bien-aimé. Lou foun semen ou patad el nan peyi da iti ap kodase nan radyon, se gado gade se foto kap poste. Pitit li ap gradye, li gen honer, li kampe bo pitit li l fye, epi pitit a isye nan peyi da iti kpage mwayan li men, pal la pa ka fini l ekol. Li fe 10 an nan medsin, 10 an pa pren medsin, li ba ka fini nan universite ya. An chakle l komanse, nou deside nou lok peyi ya pou ke nou kapap fe l ajan. Nan yon sekirite, nan yon stabilite ya. O vakabon ki djou se opozisyon. Ou di wap manifeste kont gouvernement wap destabilize pe. Fwa mwen madem ou nan do. Fwa mwen pitit ou la tou pou mkwe ou. Madem ni pa la. Pitit li pa la pa kwen vakabon sa. Pa kwen. Pa kwen. An lop manifeste pou chanjman. E pi madem nan pitit li pa la. Ki chanjman? Chanjman pou ki es? Ha ah, ah. ha. Ah, ah. La batay pou chanjman, chanjman pou kyez? Pou kyez ba... la batay la? Madame va kabon wap ala pitit li pale bi la batay pou ou? Adje, telman l reme ha iti ki fel rete pou kont li epil met Madame na pitit lon kote. Non, li retire Madame na pitit li la, la fe la jan, kou kachou boum be ya tapete, el flop li kouri. Alan ba vant Madame ni, Madame nal ou le tet li. evi kou l'ajan la kwa man se besan kwa, li retoune, vin bay de zon, an Haiti. Vin ramase l'ajan. La Mwen kone gapil louga ou nan Jaspora, mdi nou semen sam nan deyè nou. Gapil louga ou, gapil anpil louga ou sou tout form. Ge louga ou a ke, ge louga ou a zepon nan Jaspora, ki yon peche peyi da Haiti avanse. Gapil nan yon ki ge chek mo, an de boate l'Etat, wad an ap tan Haiti chanje. Nan, Haiti pap chanje kon sa. Wawo demaske nou ban krimine la talan. Yon pa fe sos. Ne glase minis. Minis edukasyon. Petit li pa nan peyi anou wakon petit li. Loray ki kalel sa ve di. E peli el pa fe petit. Ha? Li bagi madam. Ne glase chef nan peyi da itou pa jam kon adres li. Depi apre asasina jovenel. Pagi pias politisyen gen adres nan? Se sel jovenel mo izwi. Ki te goun adres nan peli rensek. Li tabi te nou ravi nan tonke prezident. Li pat kon gout zyon li Ouwe jera li jil tal la ka li Piyote manjel piyote tou yel la Apre sa mbajen mwe pep ap monte Ka y politisyen kon Moun yop kouri den ou nan katsye popile Chache ka y politisyen pou nwete Gan ap kouri den ou Monte ka André Michel Nan chomotel kote li a debake la pou ndomi tou Pase fok nou kon gout la vi ya Fon ndomi nan friz Fon ndomi nan elektrisite 24 sou 24 tou Chache vaka bon yo pa kite yo an pen, atake yo nan internasyonala, atake yo sou teritwa nan peyi da iti. Kwa sa madame yo filme yo, jure yo, di me madame vole yo, ou kwa sa vek yo nan peyi da iti, pa bay yo la pen, pa kite yo domi, se pou nou toumante l'esprit yo, chis kaske nou debarase peyi ansam avèk tout ban parazit sa yo, li pa fè sens. Nan. An neg la minis, travò publik, madame ni apitit li bala, ki te mè lè l'aksidant fèt. Kiteme lèl, madame nan pitit li pa pase sou ou tsa nou. Kiteme lèl, prase sebyen eme pa ge elektrisite, pitit li pa nan blaka ou tsa. Pitit li pa nan blaka ou tsa. Pitit li pa ge problem sa. Pitit li ka etudye nan epote lè. Men ou menm ki nan peyi da iti, lè wap gade sentral elektrik ka fwa. Lè wap gade nan tout dis departement. Sentral elektrik jovenel te mette kampe, pase, flambe gren vakabonsa yo. Nan diaspora, pa kite madam yo domi, pa kite pitit yo ampe. Se pou nou rele deyo, mba di nan lfe violans sou yo, men palan sa mak yo, rentre nan sentima yo. M koni yo se chen man jate san di mesi, men pa ezite kase met nan bol yo. Tout kote nou wè chen, di pati chen, lage nan deyo, hey maman chen, kuri deyo, japer hou hou. qui a le pays d'Haïti. Même Madame Volet m'a raccourci ensemble avec oligarch pour qu'Haïti Haïti dans l'instabilité. Pas l'ensemble avec Madame Volet. Pas quitter en paix. Pas quitter à l'aise. Du tout, mes chers compatriotes. Nous souffrons trop. Nous rédit trop. Nous passons mise trop. Et puis, vous-même, vous avez bien passé. Vous avez bien dormi à l'aise. Vous avez eu une belle machine. Tchène n'a couillé 10 000, 15 000 dollars. Bagnan doit être pas de 20 000 dollars pour aller. Hein? Se bagay orijinal ou yo met? Yo ba achete rad nan wal mat? Hay bo bo, Haiti. Mbot kowe bou bou. Yo ba achete rad nan wal mat? Yo ba achete rad nan chen? Se nan gros star yo ale. Aki la jan? A la jan yo ap vole nan peyi da Haiti. A la jan instabilite, a la jan gang. A la jan moun yo ap fe pete kouri san kampeyo. Nan. Fon palan sa mak ma dan vole yo. Se pou nou fe chen sa, gade nou, foute yo bouton. Yes, se pou nou fe rad sa leve bouton sou yo telman ap bayo kose. Pa ezite bay, bayo ma di chan, nou pa kabriye bou yo. Mba getan sa. Mba getan sa. Mwe gropil panan denye tan yo la, ki te chonan denye jovenel Moise. Si nou pa vole la le nap mou ri, jodi a yo ap plenye pa plenye no? Ase nou. Ase mkone nou se re nanou ye. Nous sentons la population, nous faisons le silence la privé sous nous. Nous suspectons, suspectons. Nous n'avons pas besoin de pardonner, le peuple n'est pas là pour pardonner nous. la a passé pour nous, la nous. a flambé nous. C'est l'Éternel qui pardonne moun. nous, on ne peut ça. Ou fait pays mal, ou empêcher de vivre dans le pays, ou bloque les routes, ou s'y gang tout côté, gang speyage, y a paysan, y a de tous côtés, on gagne à la baisse de nos problèmes, on tire les quartiers vivants, massacre, on met des péage, on quimbe les paysans, on déprime les gens. On ne peut pas faire ça, on ne peut pas pardonner, on ne qui ça. Bon men mou pap bay vag, yo djou bay vag ou pap bay vag, ou la ou di se sa pou kontinye fe, e mi le populasyon a pase pon, pa plenye, pa kriye, pa kriye gason, remase kou rayou, sonje chak do la ou te kon ap vole nan le ta ou pa travay pou li, le kout baton wap tobe nan do ou pa plenye. Pas dit bon Dieu, ça me fait m'appayer. L'éternel n'a pas fait poule pour ça. Et même Jésus dans le ciel l'a en dit, enfin, papa pas ici en sous-école. Parce que j'aime toujours aimer dire, le l'éternel fait ça pour le faire, pour payer d'Haïti déjà. l'éternel fait sal te pour pour ça yon pour le faire. C'est Haïtien qui peut décider. Fait ça, il y a pour faire. Parce que a identifié l'ennemi. Il a identifié tout l'ennemi. Il a identifié tout Jipopo qui nan jamais yon. Nous identifions déjà, nous identifions bouclier, yon. nous identifions esclave salon. Yon. Depuis une nous identifier identifié, yon, là, ce n'est pas les anges qui descendent, qui viennent éliminer. C'est nous qui faisons une botte sous vac à bonsa. Pendant ça temps, dans la diaspora, pas quitter madame à l'aise. C'est pour nous faire courir, à chercher au côté bien loin. Un côté pas n'est pas haïtien du tout, il n'y a pas qu'à marcher à l'aise dans la communauté haïtienne. Et bien, Haïti est ça, non Non, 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 non pa aksepte bagay kon sa. Yo pa ka alez kon sa epi Haiti nan etasa. Pada ontode, vivan san map kraze, yo ap boule yo ap touye. Mari yo nan be yi d'Haiti, oui. Yo nan chan motel, yo ap binye domi, yo ap binye pase. Epi, boubou, kaman ye cheri, ki le wap voye kob la pou mwen. Ou metan domen si dje ve, mgon moun ka vin kote mwen. Ou an pa ka jen dola nan peyi da iti, moun sa ose virman 20.000, 30.000 dola yo ap fet an zantan. Yo gen moun nan bak la pou regle tout bagay pou yo. E pou men mou met ti kob la nan bak, jodi ya, deme matè wale cheche 100 dola an urjans, an ba redi pou yo ba oul. Nan, nou pa ka kite maman si ti rezisa yo an pe. Nou pa ka kite maman si ti rezisa yo ap mache sou moun konsa. Se pou n'balanse mak yo, se pou n'fose yo pre responsabilite yo. Ou pas qu'à madame, ramo, et puis ramo, c'est ça la première dans pays d'Haïti. Ramo, pape, jeune chouchoune. Non, mon cher, chouchoune, qui est Non, nous, si tu droit, côté petite ramo, côté madame, y'a dans le pays d'Haïti, non, a pas là. Côté les États-Unis, au Canada, la France, nous connaissons ça déjà. a pape dans pays d'Haïti. Ou pas qu'à madame, ramo, mes amis. Et puis, ramo, après mettre ça dans le pays, ou de mari ou, ou son madame Vole. Ou son madan volè? Pou alèz chak mwa, ou mi chak kejou, pou ram wap voekop bou? Chéri, ka e -si, pa la pagnise si, ka e la pagnise la, e di, li voekop. Mwen pa jè mwen pose l kèsyon, chéri, responsabilito la, esko pral? Jèm wap pepl ap soufri la, eske gen sekurite? Jèm wap mouni ap kouri, so iti l bebe? Mwen ka kompran ou bom la jan? Men elot el yo ki page job sa, san ba la vil pou yo ale, pou yo ale defon la vi, eske pitit yo manje? Chak le wap meton kiye manje nan bouch pitit pon tanke madan politisyen, panse ansama vek populasyon an tou, panse ansama vek sa kap kouri yo, Chak le mari ou voye 20.000, 30.000 pou ou, gade nan wap debarke nan Dior, wap debarke nan Louviton, wap achete bel sak, yon valise ki vi ven jiska 50.000, 75 75.000 dolar, gro MS ou nan mè ou, kon sa panse ansama vek malere, ki pa kade son la vila alvan valise 15 goud, 25 goud, pou l'assemblel pou baye pitit li yon boso pen. Panse avèl, maman kriminel, maman asalos. E pou panse ansama vek yo tou. Lè nan bofe a bel manje devan, lè dimanche kade nou tout kalite pla, ou nan restoran sek etwal, ou an lè wap viv, bel vi ou. A vre? Me gemalere. Gemalere pa kamem jenou ad dog pou l manje. Mari wap bote l ajan pou te barou. Pa bliye, lè l fè kob la nan peyi da iti, fol ale chanje l an do la pou l voyel pa bor isi. Fol ale chanje l an euro pou l voyel an frans. vo l metel an dola kanadien pou l voyel o Kanada frezise. Mem pe sou kounya vin, vin piwop a se goud la, vo l al chanjel pou l voyel an Republik Dominiken. Dok ti kob ya pe la, pa pase l pa kap an avole. E kote l meto la, si ou pa nan kay pa ou, ou pral pe el 4-5 mil dola chak mwa, pa vre? Mas ou pa pretene pot kote, e ma dan chef ou yo nan luks. Nou nan lük swap byen pase, mkite maman si tirez. Mwete groz an nou, ki van konbye mil, konbye kara, pil chen ou nan kou, bag ou kon sa, gro tèt machine. Me e malere ki pa kamem pase desen pou la lavi la piye ya mem. Mari ou ki metel nan sityasyon? Mari ou ki metel? Barikad se la veni, pitit ou pat de barikad la. Mwen pa isyen souke kon ki te gare, ki te sot. Se toti ki montre kote pou kwa chel. Pitit neg la pa dey bari, kade pi mwen mwen kape dey bari, kade la sa map fe. A vezi, li plis reme, pitit li, li plis reme mwen pase pitit li, an? nan? Nan mwen che, yu pa bay pitit pal la, zame pi se mwen mwen li bay zame, pou mwen fe ki sa? Pou mwen fe ki sa? Mwen pitit li mwen pa rekonet mwen brel kom lide, nan nan? Mwen baka pre moun sa kom lide. Non, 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 mwen baka pre moun sa kom lide. M, m, m. -mm. Nou pa bezre moun sa kom linde. Mo yi je chalve vil nan peyi da iti, devon nan tet manifestasyon. Komiye fwote we, pandan eleksyon, komi patisipe nan plisye eleksyon, li men monsen ma vek madam ni te menan men konsa, yo pral vote. Yo pral rempli de voa sivik yo. Komiye fwote we lak madam ni konsa, menan men pe pa isye, men monsen sa sot fwete, os Etasuni la wap gade chon ponsen ma vek madam ni kal vote. c'est Bon, dans le pays d'Aïdi, c'est le président qu'on voit. Mais c'est nous il nous, combien de fois nous voyons ensemble avec madame, comme ça On voit comme ça là Ils veulent voter, madame est campé derrière eux, ils font de bonnes proposition votent de loi loi pour améliorer les conditions de la vie. On ne parle pas de madame. Combien de fois on était au premier ministre Ou bien l'autre ministre, garçon dans le pays, ensemble avec madame Hein Ge ministè la fami, esken li jom wèl well prezante fami lan. <laughs> bon mkite sa la pou lpa fezen. Bon maman si tire, bon madan gang, bon a salos. Ge ministè la fami, ministè kult, moun ki nan tèt ministè sa, koumyè fwa nou te wèl well asan avèk madan, ak pitit li nan peyi ya. La fami, si mk a manje, fok lot la k a manje tou. Mse madam chèf la, fò m'pense, fò m'pense pou lot ma le rekred bo kote mna. M baka jòs, reflechi pou me ziti kwen pan mna. Depi m rentre la kaj mre m fèm e bari m blo, mi ray m remonte 17 ote. Sa pa gade m ansam avèk moun kap soufri de emi ya. Nan, nou baka kontinye konsa. Pe ba yisyen, pa bayi ma de politisyen yo chans. Pa bayi yo chans. Pa bayi yo chans di tou. Pa kite yo apè, pa kite yo domi alèz, drouble somè yo. Gan ap trouble somay nou mate midi swa. Yop tire kout bal nan zorey nou mate midi swa. Nap kouri monte kouri de son. Pi tit nou ap mouri. Nou pa ka joun edukasyon. Nou pa ka joun elektrisite. Trouble somay politisyon. Trouble somay madame yo. Pa kite yo vive alez. Si m pa ka alez ou pap ka alez tou. Ou san pitiye pou mwen mwen pa ka kontinye ge pitiye pou mwen. Non, chame. Jamè nou pa suppose aksepte yon bagay kon sa. Nè gladzou, la manifeste pou chanjman, se pou madame ni kampe dedol. Sil pou kon marye map kopren, sil divorse, ok. Se pou madame ni kampe la dedol. Li pral nan kampay, se pou ti moun yo ansan mavel. Nou pa kapren, on ti wazif, on nomad, an nomad, nan li chèchèl nou la gèl nan tèt peyi pou bel diskou, non? L'ajan la p'vole yo, se pa an dan li fure yo, son kote la l'depanse yo. Li goun fòm la p'jèran sa mavel, li goun fòyèl, goun fòmi la p'bay l'ajan. E, lè na pa se pren, ba suppose ki te fòm mi anpe tout, non? Non ba, oh, ki te fòm mi anpe, bah, ba, ki te fòm mi anpe, fòn ba se braman mal, fòn ba la maman tout. Paske, map kèlè an sa mavel, chak neg ki chèf, Maman loue, gonge la travaille gonge la fè apre ap la bêtise. Maman après l'EDL. Maman a publié, j'ai vu dans la presse pour le dire. Sacrive, petitement pas responsable. pa fè fait sentimental. Donc, si moi la presse m'a payé, elle n'a pas bâché résultat. Petit ça, oui, c'est petit moins. Mais, population a pardonné parce qu'elle n'a pas cassé. Moule là, moule là lance avec Petit La page était belle chaîne pour. La fait belle fête pour. La fais fè pou. tout toute bagaille pour. Ou seulement, m'a bien pas au même et ou reton côté à l'étranger qui t'aimer ensemble avec maléré et malerez, qui de diaspora kapredi dit qui fait tikaio gang petit tout faire, il a pris di difé là dan. ou pas ka à l'aise tout non pas à l'aise et puis on parle ensemble et puis ou casse maintenant bolou frère politiciens ces politiciens nous pas ka jouer ensemble avec c'est même famille terroriste c'est même famille gang c'est même famille et allié nous pas ka ba yo, vague frère bien-aimé non pour, une pour une nous casser maintenant pour nous apprendre à responsabilité. leur confort ma ou leur a une famille ou qui est responsable c'est pas seulement famille qui oh, est responsable ou responsable tout famille a bâi résultat gade nous nous tout senti nous fiers nous c'est famille est oh c'est bon mon oui Ah, la famille est telle. ou pas souvent ouais lèque un famille qui est riche Ah, la famille est telle. mon riche mon et ça y a mettre devant et mon qui gagne pile quoi oui Tout moun bezwe fwot ansama vek moun sa, paske yo konen lge kos. Ha, tout moun fyer. Fomi sa se fomi gekob, goun fason yo resevwal, goun fason yo wel, goun fason yo apresyel. Oh, intel, se moun ki gekob, se moun ki ge gro mwayen. Aden wap cheshe, gade komon ka fwot ansama k moun sa, komon te kazan mil. Eme de mem do. Sa ka pa brive se pali mem, nan ki la jan lpote sinyati ya selman. ça va être un crédit, ça va être un paquet de pote-poulet. Les maris ou c'est responsable, les maris ou c'est ministre, les maris ou c'est sénateur, c'est magistral, c'est député, faut faire va qu'à bon nombre responsabilité responsabilités le moment s'il te Mesdames, mademoiselles et messieurs, le sous tête, les tomber sous épaules et le gonzami qui dit « avant aller fou Foucault, je vidéo », je passer le pour non, je ne vais souffrir.

Hoz, abitan pa mize la vil, mbra li. Men, map kito nan bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.